Bonjou, bonswa, sa va depann de lè w ap gade videyo sa. N ap salye chak grenn ayisyen ki patou nan mond lan. E n ap salye chak grenn ayisyen espesyalman tou k ap viv an Repiblik Dominikèn. Mwen salye nou. Mwen menm se yon jèn ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn e ki wè fason ke e trètman ke ayisyen ap jwenn nan men vwazen nou, Repiblik Dominikèn. M santi sa fè m mal antanke yon jèn ayisyen ki gen anpil avni e pou m wè sa ki ap fè, sa ayisyen ap pase, sa fè m mal. Sa fè m vrèman mal. E m toujou di, èske otorite yo pa wè sa k ap fèt la? Poukisa otorite yo fèmen je yo sou sitiyasyon sa pandan ke otorite dominikèn yo ap bat pou yo konstwi peyi yo e nou menm, nou menm otorite ayisyen yo e se kraze y ap kraze peyi a. M di ke èske yo pa wè trètman ke ayisyen ap jwenn nan men vwazen nou Repiblik Dominikèn? M santi sa fè m mal, sa fè m mal antanke yon jèn ayisyen ki gen anpil avni. E w ap gade yon jèn ayisyen ki gen avni, men ki vini, ki vin, ki dakò vin, e ki vini, ki fè de, waw. Sa fè m mal. Kòman ke imigrasyon dominiken ap fè, mizè ap fè ayisyen pase. Mwen mande èske otorite ayisyen nou yo pa wè sa? Èske yo pa wè? Èske yo pa wè se ase? Mwen m ta renmen konnen kilè ke otorite ayisyen nou yo ap di bon, peyi a se peyi m, se nou menm ki dwe fè peyi a. Sa vle di pa gen moun, pa gen okenn etranje k ap vin ranje peyi a pou nou. Dabò si nou menm, nou pa met tèt nou ansanm pou nou konstwi peyi nou. E nou wè Dominiken ap pwofite de sa peyi ap andire a pou fè nou menm Ayisyen pase mizè. Dominiken ap, ta, mwen panse, pou ta Dominiken ta mete tèt nou an, e ta akeyi Ayisyen k ap vini nan peyi yo a, akoz peyi nou, akoz peyi, akoz ensekirite. Men Dominiken se repouse ap repouse nou, ap fè nou pase mizè. Mwen mande kilè ki Ayisyen ap gen konsyans de eta peyi nou? Kilè? Kilè Ayisyen ap gen konsyans de eta peyi nou? Gad kòman ke imigrasyon dominiken ap fè Ayisyen pase. Gade mizè ki ap fè nou pase. Mwen mande kilè ke Ayisyen, kilè n ap pran konsyans de eta nou. Mwen menm antanke yon jèn k ap viv an Repiblik Dominikèn, sa fè m mal, sa fè m mal. E lè m gade ki mizè ki ap fè de jèn Ayisyen pase, de jèn ki gen avni, de jèn ki te ka itil peyi a. Men, ki vin dakò vin pran imilyasyon nan peyi vwazen. E, mwen konn ap, mwen sa k pi rèd la. E moun k ap fè w pase mizè a, se moun ou te ka pi byen pase yo. Moun ou te kapab ede, men se yo menm, se yo menm k ap fè w pase mizè. Mwen mande kilè Ayisyen, Ayisyèn yo, otorite nou yo ap pran konsyans, ap di non, e nou dwe retire peyi sa nan eta li ye la. Menm jan ke ewo nou yo, zansèt nou yo, te mete tèt ansanm pou yo te ban nou libète. Mwen m pa konn kilè ankò n ap dakò kache chenn e esklavaj sa ki t ap pase nou an. Ki rete anba fouk ameriken, ki rete la anba zong ameriken. Daprè nou menm se anyen, ameriken pa t ka fè anyen pou ensekirite nou an. M konnen se li menm menm ki mete nan sa nou ye la. Mwen menm antanke yon jèn ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, m santi ke sa fè m mal. Sa fè m mal. Gad kòman ke, gad kòman imigrasyon dominiken ap monte yon kay pou yo antre e pran ayisyen met voye deyò. Gad kòman. De jèn ayisyen ki gen avni, de jèn ayisyen ki te kapab itil peyi a. De jèn ayisyen ki te ka ap travay nan peyi yo. Men yo oblije al pran imilyasyon nan peyi vwazen. E m pa konn kilè ayisyen ap dakò pou yo retire tèt yo nan sa yo ye a. Mwen menm antanke yon jèn ayisyen, m apèn gen 21 an. Mwen, m se yon doukomann. M konn douko machin, m ta byen al nan peyi m, al douko machin nan peyi m, al fè machin bèl, al fè bèl travay nan peyi m, men m pa kapab. Menm si zòn m soti a pa gen ensekirite, men pandan ke m te ka byen evolye konsa, men Ayisyen pa wè se detwi lavi m. E kilè nou menm, kilè Ayisyen ap dakò e anvye lòt? Menm si pa ta gen ensekirite, men Ayisyen depi wè a lòt Ayisyen pa ap evolye, e bon, i vle detwi lavi l. Kilè Ayisyen, Ayisyèn, n ap pran konsyans de eta nou? Kilè n ap pran konsyans? Kilè n ap pran konsyans de eta nou? Sa fè mal, sa fè mal.